E vwala, zanmi entènot, nou twouve nou byen bonè maten an la nan zòn Sapoti, kote ke, enben, nou remake popilasyon li menm ki gentan ap kite kay yo granm maten an la, zanmi entènot, jan w sot gade li nan kòmansman videyo a, enben, genyen yon mò, enben, yo te gentan vin leve maten an la, piske li menm li te pran bal nan tèt, li mouri, zanmi entènot. Donk, zòn nan li menm li gentan dezète, tout moun gentan kouri kite kay yo akoz nèg Maryani yo menm ki te fè enripsyon nan zòn, enben, Sapoti, enben, ki ta fè anpil mò, e mesye yo menm, yo gentan repliye nan baz yo ki prezan nan zòn nan, e pou evite ke mesye yo menm yo ta tounen ankò. Donk, se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan zòn Sapoti, zanmi entènot. Zòn nan li menm ki gentan konplètman, konplètman blanch. Men nou pèdi 3 a 4 moun la yè, c'est bien malheureux. Nou mande ke pou DDO fè tout sa ke l konnen pou l pèmèt aske gen lapolis ki deplwaye nan zòn sa a an pèmanans pou pèmèt aske moun yo kapab rete viv lakay yo. Moun yo pa ka gen kay yo pou y ap kouri kite l. Sa li inadmisib. Tout moun t ap kouri. Sa vle di, si yon moun fè tansyon, ou pa t ap ka viv sitiyasyon an. Sitiyasyon an te vrèman egzajere, paske te gen tout kalte moun k ap kouri, epi bagay la te vrèman frajil. Nan sans li te frajil la, pa t gen moun ki te ka sipòte l. Nan sans sa, nou oblije met deyò, paske bagay la pa bon pou nou. Akoz de sitiyasyon ki difisil. Akoz de sitiyasyon an te vrèman, vrèman difisil. Avèk anpil difikilte. Monchè, tout timoun yo nan lari, m poko konn kote m ap jwenn youn. Se tout moun te kouri, m met deyò san m pa konn kote m prale. Men kòman nou te pase nwit lan yè swa a? Bon, nou te yon ti jan pase nwit lan byen paske m p ap bay manti, jan nwit lan te ye a, m pa t tande anyen. Men pou nan lajounen l pa t bon pou nou ditou, ditou. Se akoz de sitiyasyon yè la ki fè ke nou kite bò lakay nou? Nou tout kite bò lakay paske nou anfas a tout moun. Nou twò pre, jan bagay la ye a nou pa ka viv li ankò. Men kòman ou konprann bagay sa, nèg yo travèse jiskaske yo rive Sapoti kounye a, donk y ap ba nou pwoblèm? Nou pa konn anyen de li sa, nou pa konnen. Nou pa konprann ni, nou pa konnen. Paske nou pa viv, nou pa, menm nouvèl nou pa fè paske bagay yo twò egzajere. Tir la te rèd pou nou yè apremidi. Li te vrèman rèd. Li te vrèman egzajere tout bò. E pa yon kote ni de kote non, tout kote, nan tout ti rankwen, bagay la te egzajere pou nou. Mèsi. Mèsi. Se yon sitiyasyon ki vilnerab pou moun yo, paske popilasyon yo pa kapab viv byen, ni nan nwit, ni lajounen, paske moun yo se depa y ap fè, gen moun yo se pa konn kote yo prale, paske se deplase y ap deplase. Tout nan nwit moun yo ap oblije deplase, gen moun tou, kote gen moun ki mouri nan sitiyasyon an. Men nou pa kapab di anyen, podyab nou pa gen moun k ap ede nou, pa gen okenn gouvènman k ap voye ba nou konkou, paske moun yo se sou kont Bondye yo ye. Mwen fò m ta di sa, pou nou menm, bagay la vin dejenerab pou nou. Yo di te gen anpil tire bò isi a. Wi, gen anpil tire. Anpil tire. Se sa yo menm ki ka oblije fè moun yo fè depa nan seksyon an. Retounen sou kòman sa te ye yè. Vè ki lè, sa k pase? Paske lè pandan 2 zè te 3 zè, plon kòmanse ap demare, tout moun se kouri ap kouri, kote moun ap mouri, men se nan lokalite Vladali. Moun yo, plis moun yo viktim. Alè tankou mò sa, se la yo te kite l sou bwèt la la. Kounye a la, yo oblije vin leve l. Men pou nou menm, sa k ap pase nan komin Kafou a, nou santi sa pa t konn konsa, sa vin vilnerab pou nou. Paske nou menm, men sa nou ta mande, moun ki sou tèt yo, tankou majistra a, pou l fè kèk demann tou nan pouvwa yo, avèk Ariel Henry, si l kapab di yon bagay nan sa k ap fèt yo, yo kapab di l trè byen. Paske se pa l vin dejenerab pou nou. Yè, bagay la te vin pli grav nan Sapoti, espesyalman kote ke nou ap pale la, nan Gran Lakou. Mesye bout ba yo monte, yo tiye yon jèn gason ki renome Dekale, yon chofè moto. Lè yo fin tiye l, yo pran kò a, yo pati ansanm avèk kò a. Aprè sa, vin gen ranfò ki bay. Menm lapolis parèt la, nèg yo vide bal a flo sou lapolis, gen 3 bakòp yo pa t kapab kanpe. Malgre ranfò nèg atè yo bay pou vin pèmèt aske yo te ka ale pran kò sa, okontrè se viktim ankò ki fèt nan kan mesye yo. Sa pèmèt aske nou menm ki nan popilasyon la, moun yo enkyete, w ap wè moun yo y ap kite zòn nan la pa pil e pa pakèt. Nou reklame lapè nan site a, paske lapolis se wòl li pou l pwoteje e sèvir. Nou wè mesye cha yo pa sou bay sèvis vrèman avèk kominote yo. Mwen menm klè avèk li, paske depi yè, yo rele 2 bakòp, cha yo pa vle pote soutyen yo reyèlman ansanm avèk moun Lagrenad, moun Tisous, moun Sapoti. N ap mande de otwa. Fòk li fè tout sa ke li konnen. Fòk DCPA, fòk nèg yo fè tout sa ke yo konnen pou yo pèmèt aske lapè tounen la nan komin sa. Paske si se nan yon konplo ke n pran, fòk nèg yo di l. Paske yo pa ka rele bakòp an soutyen de pèp la ki nan soufrans li. Pou cha yo derefize vin pote soutyen avèk pèp la. Pati politik nou dwe a la rechèch Ariel Henry. E sa vle di nou lanse operasyon chèche Ariel Henry. Operasyon chèche André Michel. Operasyon chèche Edmond Supplice Beauzile. Operasyon chèche Sorel Hyacinthe paske se yo menm ki rann la popilasyon ayisyèn envivab. Mesye, ou wè mesye sa yo rele Boutba avèk lòt mesye yo. M pap di yo pa pwoblèm non, men pi gwo pwoblèm nan se Ariel Henry mesye. Pou mwen menm, mwen konstate ke Ariel Henry gaspiye mesye yo. E sa fè n ap di chak jèn gason, jèn fi ki a zam atè, ki ame, pwoteje popilasyon an. Mesye, nan ki peyi pou nou wè moun ap mache avèk bourèt, y ap pote moun sou bourèt? Bourèt nou pa konn se fatra l pote? Pakou Maryani an, soti de Maryani rive Kafou, se sou bourèt moun ap moute wi, e kòm se sou estrikti ki òganize wi. Mentnan, d'où la nesesite pou ke jodi a 6, fòk Ariel Henry lase pòt li. E fòk demisyon misye bay li jodi a minwi, m pa byen konnen. Paske 7 fevriye pa dwe pran Ariel Henry nan premati paske Ariel Henry ap fon travay pou l Kanada, Lafrans e Lèzetazini. Gade byen pou nou wè kòman Kafou ye. Gade byen pou nou wè kòman Kafou ye. Sètadi popilasyon an li envivab. Jodi a la, se petèt Martelly wi ki ka vin la, ki ka pale, diskite, echanje, paske m gon respè, m gon notoryete. Gen lòt lidè toujou wi. Di André Michel met pye l atè a pou wè. Li pa ka mete l. Mentnan, m panse lapolis gon bagay pou fè. Ou ka evalye kesyon an. Men si yo ba nou manda pou nou arete Ariel Henry, se Ariel pou nou pran. Se Ariel pou nou pran, se li pwoblèm nan. Mentnan, m panse ke li ta enpòtan mesye pou ke nou gon sinèji de travay, sa fè m di mesye yo kate a, pwoteje jounalis yo pou mwen. Paske si nou pa pwoteje jounalis yo, menm nou menm, revandikasyon nou pap ka rive. E sa k fè, se yon plezi pou mwen lè m wè ou sot Pòtoprens pou vin la, pou vin kouvri yon konferans. Mentnan, se paske ou vle peyi a chanje. Se paske ou bezwen peyi k ap sipòte Ariel Henry, malandren, vakabon, san vègòj, 74 zan, sansibleman 75 zan, ki gaspiye yon peyi. Mentnan fòk yo wè reyalite a. Se sa lide. Kòman w wè avni popilasyon Kafou a lè yo rete kwè tout yè y ap kouri, zòn Sapoti, nèg ak zam anvayi yo, ou menm kòman w wè sitiyasyon sa ap devlope? Envivab! Pa davni! Moun yo sanzespwa! Moun yo, gade pou wè, wè wè, èske n pa wè? Fò nou wè, fò nou moutre wi. Moun yo pa gen anyen kòm souvni ankò. Mentnan souvni moun yo se demisyon Ariel Henry. Ey, zanmi! Ariel Henry se pa kapab li pa kapab wi. Lè w fini Ariel Henry selon enfòmasyon m genyen Ariel Henry fè tout tan, tout tan l ap dòmi devan kabann moun. Mesye, ou wè lè w wè restavèk, menm lòske w gen laj, ou gen gwo laj, w ap tou rete restavèk. Swiv, gade figi Ariel Henry byen pou w wè. L ap salye yon chansolye oubyen yon chansolri, w ap wè Ariel Henry, ou konn sa l fè? Li di moun nan klèman, klèman li menm, m ap travay pou nou, o detriman peyi Dayiti. Mentnan, d'où la nécessité pou ke Ariel Henry lèse la tèt de la primature. Mesye, se pa yon kesyon de lanmou non mesye. Se pa yon kesyon de lanmou de Ariel Henry mesye. Se yon kesyon de Ariel ale. Ariel ale kraze peyi a. Ariel gangsterize peyi a. Ariel rann peyi a imoral. Ariel ap travay pou yon pakèt lòt peyi ki pa menm nan devlopman peyi Dayiti. Mentnan, e sa nou di Ariel Henry la se bò tou. Se sa lide. Alò, èske w panse l ap fasil pou nou menm nou retire Premye Minis Ariel Henry nan tèt primati la, piske nou wè tout avan yè se gaz y ap mache bay, depi gen rasanbleman yo bay gaz pou yo dispèse foul la? Non, Ariel demisyone deja monchè. Se sanwont Ariel ki fè Ariel la toujou. Se pou demisyon Ariel ye la. Li pèt tande. Lè w gen yon pèp kounye a pral tonbe nan dezobeyisans sivil. Dayè, se Ariel ki te gen yon akò ki te di apati de 7 fevriye 2024, l ap bay peyi a avèk dèzeli. Men ni, kounye a. Mentnan, e mwen menm, mesye, lè w pran men w, ou pibliye yon akò nan jounal Le Moniteur officiel. Sa k rele ak ofisyèl peyi a mesye. Se gwo angajman wi. Mentnan ou wè malandren an pa respekte l. Epi pou m wè, m bezwen konn ki pati politik ki pral konpoze avèk Ariel Henry pou fè la kontinite sa avèk Ariel Henry. Mentnan m bezwen wè kiyès. N ap di endijèn, n ap di gwoup dè sinyatè de lakò de Randama. Nou konnen mwen te pòtpawòl mouvman an. Mesye m aprann nou pran pil kòb nan men Ariel Henry. M aprann nou, menm grenn diri ba nou fè konferans. N ap di endijèn ki di konsa wi. Mesye pa fè sa avèk peyi a. Fòk nou teni kont n ap travay pou yon malandren k rele Ariel Henry ki pa respekte pèsonn sitwayen sou tè sa a e ki pa respekte entèlektyèl e ki pa respekte jounalis. Mesye Ariel Henry, li nètman enposib pou rete alatèt de la primati. Lajenès ayisyèn, tande byen, pa kite peyi a sèlman, fò n reflechi pou peyi a. Paske peyi a ap chanje kanmenm. Li pa ka rete konsa. Fòk Ariel Henry kite nan tèt li a primati. E, on sa m ap tou di. Nèg yo di k bandi yo ka tè yo. M pa konsidere yo kòm bandi. Pi gwo bandi a rele Ariel Henry. Pi gwo bandi a rele André Michel. Pi gwo bandi a rele Sorel Hyacinthe. Pi gwo bandi a rele moun ki nan kabinè Ariel Henry yo. Se yo k kraze peyi a. Se yo menm ki rann peyi a envivab. Gade Kafou. Youn nan grenn komin, youn nan grenn komin a nil ote parèy, ki pwodui, ki bay manje, ki gen plizyè kote, ki konekte 4 depatman nan gran, nan gran sid avèk lwès. Men ni kounya a wi, envivab. Mentnan mesye, m ap di nou, m felisite nou, yè n te nan batay la, gade kouman nou riske vi nou pou vin kouvri Kafou. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Mèsi.